Sa w t ap fè pi enpòtan ke mwen? Kòm sa w t ap fè pi enpòtan ke mwen, mwen pa fè. Tande. Sa w ap di konsa, cheri? Kòman sa m ap di konsa? Sa w t ap regle pi enpòtan ke mwen? Ah, ou konnen pa gen okenn bagay ki pi enpòtan ke ou. Ou pa menm bezwen di sa yo. Sa w ap fè genlè pi enpòtan ke mwen, mwen pa gade nan mwen. Genlè m ap ba w vag. Oh, konsa menm cheri. Men telefòn ou ap sone. Hein? Telefòn k ap sone se lòt la. Moun yo pa vle. Oh, Jòj. Alo, Jòj. Yo, sa k gen Douje? M poze, freo. Yo, m bezwen ijan wi men, m pa konn sa k ka rive kote m lakay la men. Oh, enben, pa gen pwoblèm non menn. Enben ok, m ap tann ou kounya wi. Enben ok, Jòj. Yeah, n a pale plis lè n lakay. Dakò. Ok. Cheri, Jòj fenk rele m la. Li genlè gen yon ka ijan wi, li di pou m vin kote l. Epi, piga e pa kot Jòj la non. Oh cheri, m konn abitye ba w manti deja. Li al kote l. Dakò. N ap tou fè l manti. Dakò. Kèt mesye. Gad kòd jwè a rate gòl la mesye. Kilè m li ye si m parye sou li? Anben m mouri deja mesye. La pou yon nèg ap rate yon gòl. Jòj! Yo, sa k gen Douje? Ah, m poze frè m. Oh, sa w gen w tris konsa papa? Oh, se kounya m sot pèdi nan, m sot pèdi la nan yon match frè m. Oh oh, bon w chita lakay ou epi w al pèdi nan match, kote w t ale? Parye, m parye sou yon ekip. Nan match a m parye menm. Se te sou yon ekip, m te ka dous wi. Match a m pou gen 3 gòl, match a fini 2 0 papa. 2 0. 2 0. Matinèt nan mouda w. Ah, m pran, m pran. Bet sa se konsa l ye tande frè m. Bet sa e sèl mwen m santi k te ka jwe l sèl li menm. Ey, m tande w rele m menm, poukisa w rele m la? Oh, konsènan apèl sa wi papa, m felisite w anpil tou wi, m wè w pa fè m soufri menm. Oh, a mwen wè, bon w rele m menm, m panse manje ki gen la m vin manje. Non, pa gen manje, pa gen manje, madanm mwen soti l pa la, l pa fè anyen. Men kisa menm? Yo, m rele w konsènan yon pwogram menm. Wi, wi, wi. Men m bezwen prezans ou nan pwogram nan. Oh, m ap la monchè. Ebyen ok. Fò akonpanye wi men. Oh, anpil respè wi men. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, m ap tou al fè sa, m al prepare m frè m. San pran tan. Respè. M ap tann ou. Tonnè, ou deja sot pèdi pèdi m. Ki moun sa k pran plezi nan fè jwèt sa avè m la mesye? Oh baby. Kòman ou ye cheri? Eskize m pa wè si e ou menm non. Tan ou te gad film lè konsa ou menm ah. Ah film m tap gade, wè m pat menm nan tele a men nan telefòn mwen m tap jwe. M sot pèdi nan yon match la m tèlman gen pwoblèm la. Bon e pa mwen ki tap jwe a. Bon sa w gen w bèl konsa menm cheri. Pa rele bon ou konnen m fè w plezi. Ou fè m wè pwogram nan ap fèt vre. Konnen. M al prepare m. Ale. Cheri ou cute. Ah, big bisou. Mwah. J'aime ça. Ou konnen cheri, m toujou prè pou m fè tout bagay nèt pou madanm mwen menm. Ou pa ka rèd konsa mwen menm pou m pa rèd blaze cheri ou konnen. Ou fè m plezi anpil bebe. Bebe dat sa. Jòj, Jòj, m prezan. Oh, Bonswa. Salut. Pou dezyèm fwa papa, pou bay yo rèd. Fèk ap pale. Ah, ou konnen, dezyèm fwa. Chita, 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 chita. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Tonnè. Ou wè si m pat konsa menm, sa n tap di m fè? Zanmi, ou sa k bay sa? Madanm ou bèl wi. Ou menm tou, ou byen bèl wi. Oh, mèsi. Ou konnen madanm, ou konn jwèt la, ou konn kiyès ki jwèt la. Yo rèd. Dat sa kounya e Douje, n ap tann Douje lontan la. Kèt, andan fè cho. Dat sa. Men gen chèz deyò sou galeri a. Ann al deyò wi. Oh, bèl ide. Ann ale. Sa m fè depi talè? Waw, bon van. Bebe vin non. Wou. Kòman sa pa ka tann ankò? Depi tann dat sa. Pasyans baby. Sa ap vini kanmenm, ap vini. Kapab se madanm li poko prè. Bon, m eseye rele mesye ankò. Pase nou m ap vini. E pa vwa Douje m tande la? Wi. Ann leve, ann leve, ann leve, ann ranje chèz. Yo, sa k gen menm? Oh, koze, bro. Bon, sa bagay sa di la, gade moun. Ou blaze nou, blaze nou. Non, m pa blaze w, monchè, m te. On bagay m ap regle konsa. Sa tout foreign sa, wi, sa tout bagay sa. Non, gen rezon pou bagay reta, gen rezon. Ann ranje chèz yo. Wi, men. Epi chyen byen prepare. Kòm te di fò akonpanye m. Non, mwen pa bezwen pè pou sa, wi. Sipriz m ap ba nou, wi. Tann mwen la, m ap vin avè l. Yeah. Bon, bebe, sa w fè la? E mwen, wi. Sa w fè la, Douje? Ah, monchè. Bon, se ou k di pou m akonpanye.